Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo k ap gade m la. Jodi a m pote yon ti konsèy pou nou. Mwen menm, m pote yon ti konsèy pou nou jodi a. Paske maladi sa fè strès, li bay anpil strès. Mwen menm, sitou pou mwen menm, mwen gen strès lakay mwen. M konnen nou pral poze m anpil kesyon e m ap vin sou pawòl la toujou. Mwen gen anpil strès paske mwen menm, leswa lè m konn kouche, mari m konn anbwase m, epi m konn kouche, li pase men nan do m, li rale m vin sou li. Lè l fin rale m vin sou li, epi m santi m yon lòt moun. M santi m yon lòt moun. Kounye a maladi kowonaviris sa, gason pa fè sa ankò. Mwen menm sitou pou mari m. Paske li pè. Mwen menm nan fwaye, mwen menm, kil maladi a t ap touye m, kil li pa t ap touye m, bagay sa pa gen pè. Ti medam, ti mesye k ap tande a, bagay sa pa gen kè pè. Si m vini pou m mouri, m ap mouri ansanm avèk mari m. Mari m ap mouri ansanm avè m. Ebyen kounya la, mari m on ti jan pè. Mezanmi piga l mete m deyò nan kay la non. Si n mete m deyò, m ap vin jwenn nou. Prepare nou. Sa k vle, degaje nou, mwen menm m ap vini. Paske, leswa lè m kouche, li konn rale, pran ponyèt li, pase l nan vant mwen, l rale m, vin mete m chita sou tab bagay la. Kounye a maladi kowonaviris sa pa bay sa ankò. Apeti l koupe. Mwen menm mwen gen apeti, li menm apeti pa l koupe. Mwen menm mwen pa konn sa pou m fè, sa pou m pa fè. Se sèl Bondye k ka di yon mo nan bagay sa pou Bondye retire kowonaviris. Epi mwen menm pou mwen ka plis alèz, li menm pou l ka plis alèz paske l vrèman pè. Li vrèman pè. Men mwen menm mwen pa pè, mwen anba zèl Bondye, mwen menm mwen pa pè. Mwen pa pè. Si e nan moman an, bagay la ap vini, bagay la nan bagay mwen, bagay li nan bagay li, bagay mwen nan bagay li, pou kowona a ta pran nou, n ap mouri ansanm cheri, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Mwen menm mwen gen apeti, m ta manje nan moman an nou anndan kay la la. E pa manje ou konnen manje sèl non. Manje pa l la m ta santi m ta manje, m ta manje. Kounye a l tounen krèk koko, l ap fè rasis. E mwen menm mwen sitèlman ta manje, jan n ap gade m nan la m sitèlman ta manje. E m, depi semèn nan m poko ka jwenn manje pou m manje. E mwen menm mwen sitèlman ta manje, m manje, m manje, m manje, m manje. Malerezman, m poko ka manje. Ti mesye, ti medam, nou tande? Mwen sitèlman swaf, mwen swaf, mwen swaf. Konnen l ap mete m deyò nan kay la pou ti bout videyo sa m fè a, wi. Li mèt mete m deyò mwen menm. Mwen sitèlman ta manje. Mwen pa ka manje nan moman an la. Mwen pa ka manje. Mwen pa ka manje. Mwen santi m gen pwoblèm. Mwen gen anpil pwoblèm. Pwoblèm, mezanmi, pwoblèm. Mwen ta manje, maladi sa retire apeti mari m. Mwen menm mwen gen apeti, li menm li pa gen apeti. Li pa gen apeti. Mwen menm mwen santi m ta manje e mwen poko ka jwenn manje a. M pa ka jwenn manje a. M pa ka jwenn li. Mwen santi m ta manje, m manje, m manje, m manje, m manje, m manje nan moman an la. Paske lanmò dèyè tèt nou, m pa ka konnen, m pa ka sipòte ankò lanmò dèyè tèt nou, m ta manje, m pa ka manje. Pataje, ede m pataje mesaj la. Si mesaj sa k pase a la, si l ta mete m deyò, konnen mwen menm m ap vin jwenn nou. Tande, m ap vin jwenn nou zanmi m Facebook mwen yo, m ap vin jwenn nou. Pataje, ede m pataje mesaj la paske mwen menm mwen santi m ta manje e m pa ka manje nan moman an la. Mari m pa gen apeti. Maladi kowona sa retire apeti mari m. Men e mwen menm mwen gen apeti. Sa nou wè? Youn ta manje, youn pa ka manje. Non, pa gen sa. Ede m priye pou kowona ale, pou m ka manje. Paske m pa konn depi ki lè m fè ti boul sik sa nou konnen an, wi. Ti boul limen sa nou konnen an, m pa konn depi ki lè m fè l. M pa konn depi ki lè. E m ta manje, m pa ka manje. Ede m priye pou mari m. Pou lè yon pwoblèm vini pou l pa pote l ale, pou l konnen se sa Bondye voye nou vin fè a, se li menm pou nou fè. Menm ke nou konnen n ap mouri jodi, n ap mouri demen, cheri baton! Cheri, ann ale! ou, se konsa l dwe ye. Ou wè sa m di w la, se konsa l dwe ye. Ti medam mesye, ede m pataje, paske m ta manje, mwen pa ka manje, maladi kowonaviris sa retire apeti mari m. Men mwen menm, maladi a pa retire apeti m, mwen ta manje, se pwoblèm apeti l pa genyen, kè l gen l ap sote. M di cheri kè w pa bezwen sote. Sa k pou ta fè kè w sote a, e si Bondye ta di li retire fè sèks, kè n ap sote paske se ladann pou nou jwi lavi nou. Se ladann pou nou jwi lavi nou. Men si l pa retire l, epi ou menm, bagay la ap dòmi nan do w sou kabann nan. E m leve, gen de lè m kouche sou vant. Lè m santi m ta fè, m pa ka fè, m kouche sou vant. Mari m tou pwofite kouche sou vant tou, l ap fè rasis. L ap fè rasis. Kounye a m konn sa m pral fè pou li tande. Depi l pa vle ban m bagay la, m ap retire pantalon l, epi mwen menm m ap moute sou li, m ap pran l san gouye.